kapab rache mwayen ke bay tè a. Kidonk, ni moun ki nan lopital, ni legliz, ni lekòl, eksetera. Èske nou kab eklèsi enfòmasyon sa pou nou? E m salye nou tout jounalis ki la, ki prezan jodi, nan jodi an. E M salye tout jounalis ki prezan jodi a nan Pas Katabra pou nou ka eklèsi sou kesyon nòt ki soti, sou kesyon Lafami Fètil mande pou yo fèmen lopital, pou fèmen lekòl, pou fèmen legliz. E pou nou menm nan Fanmi Fètil, se yon fo enfòmasyon k ap veyikile sou tout rezo sosyo oubyen nan tout zòn nan, nan tout zòn anviwonant, ki pou ta fè kwè nou menm nan Pas Katabra nou gen pwoblèm avèk misyonè oubyen avèk lopital. Menm nan kesyon gè, lopital toujou la pou moun. E se gran papa nou ki te vini avèk misyonè, Sovè Fètil ki te vini avèk misyonè nan zòn nan. E nou pa gen pwoblèm avèk lopital epi tou pou nou ta di konsa ke pou lopital rache manyòk li ba l tè, bay tè a. Paske tè kote lopital ye, li pa pou nou. Se yon ansanm de pastè ki bezwen regle afè pèsonèl yo oubyen ki fòse doktè a pou l sinye nòt sòti pou pèmèt aske pou yo ka jwenn popilasyon an pou fè dezòd, pou konnen peyi Dayiti. Pastè ou di wi. Wi pastè. Lè pastè ki nan tèt UEBH ki bezwen regle afè yo, olye yo chèche moun yo pou yo rezoud kriz lan, yo konnen kesyon lopital se yon bagay ki sansib li ye, yo bezwen, yo konnen kisa lopital Paskatabra vo nan depatman Nòdwès, ki desèvi pakèt moun avèk yon ti kras lajan ou ka fè, ou ka fè. Ou ka fè yon operasyon. E mwen menm antanke yonn nan pami Fètil, ki fè pati fanmi an, m te pale avèk, fè reyinyon avèk blan an, avèk doktè a, pou mande, èske vrèman moun yo mande, èske lafami Fètil mande pou fème? Mwen menm, si ke lafami Fètil ta mande pou lopital la fème, m tou pa fanmi Fètil ankò, m kanpe anfas yo, paske lopital la se li k ap sèvi malere. Ki bagay pastè yo bezwen regle konsa? Sa pastè yo bezwen regle? Si ke yo gen bagay ki foub ki nan kesyon tè, yo ta achte ke nan men moun fètil yo pran, yo pran, yo pran tè moun fètil. Si toutfwa, si toutfwa, si toutfwa ke yo mande w ke, si ke ou gen papye ou ta achte non bagay nan men moun. Se chemen lajistis. Èske nou dakò? Chemen lajistis pou fè. E pa, se pa, se pa, se pa dezòd, se pa dezòd ke pou mesye yo vin fè oubyen e mande moun pou leve kanpe kont lopital. Se lajistis ki tranche sa. Si toutfwa ou pa ka pran chemen lajistis, gen dyalòg e nan kominote a, yo ka jwenn kèk lidè nan kominote a pou, ok, toutfwa si yo ta achte yon bagay, si ke toutfwa yo ta achte yon bagay vrèman.